Poukisa se sèl Moïse nou rete kwè ki te ka anpeche l al Okap, alòske nou kite l ap fonksyone Pòtoprens? Alòske li vin nan Sid? Alòske l al nan Grandans? Non, ekout, gon pwoblèm la. Gon pwoblèm. Poukisa nou deside nou bay Moïse tout responsabilite sa? Poukisa nou konfye l kalite tach sa? Ou genyen yon kantite de moun, ok, ki ap reyaji pa rapò a yon grenn lidè politik ke yo rele Moïse Jean Charles. Ok? Sou 11,5 milyon Ayisyen, sou 12 milyon Ayisyen, ou genyen yon grenn lidè ke yo te atann ke l fè yon bagay ke l pa fè, epi pou sa sèlman yo anvayi l. Ok? Tande byen sa m di a. Paske, tande, gen yon kantite de moun ki genyen tout kalite pwoblèm avèk Moïse Jean Charles, e m te fè dè emisyon sou sa, paske Moïse Jean Charles kite Ariel Henry vin layite kò l Okap, evènman fèt Okap nòmalman, li pa bloke, yo pa kraze, brize, etsetera. Ok, sonje m te di nou ke yo pa fè Moïse ankenn abi lè ke yo panse l konsa. Poukisa? Mwen te di paske se konsa Moïse vann tèt li, donk yo achte l konsa. M sonje m te toujou di nou, vann tèt ou jan w ta swete yo achte w. Moïse te vann tèt li konsa, yo achte l konsa, pwen final. Donk sa vle di Moïse pa gen pou l plenyen paske se konsa yo achte l. Paske se konsa l te vann tèt li, se konsa l te toujou vann tèt li. Oke? E se premye bagay ki pa jwe an favè Moïse nan repons ke Moïse bay la. Oke? Sa se 1. Men mentnan, si pa egzanp, nou di, kòmsi pou Moïse kite Ariel vin Okap la, e refleksyon sa a li fèt atravè peyi a. Oke, menm jan nou kwè ke Moïse te ka anpeche Ariel al Okap la, poukisa nou pa anpeche Ariel fonksyone Pòtoprens? Non, paske ekout, si nou lage tout responsabilite a sou do Moïse pou Okap, paske Ariel al fè 2 jou Okap, oubyen yon jou, m pa konnen. Enben, poukisa fè Ariel gen dwa prèske fè 2 zan nan Pòtoprens lan li menm? Hein? Poukisa se sèl Moïse nou rete kwè ki te ka anpeche l al Okap, alòske nou kite l ap fonksyone Pòtoprens? Alòske li vin nan Sid? Alòske l al nan Grandans? Non, ekout, gon pwoblèm la. Gon pwoblèm. Poukisa nou deside nou bay Moïse tout responsabilite sa? Poukisa nou konfye l kalite tach sa? Poukisa nou kwè ke Moïse te dwe fè sesi, li te dwe fè sela? Poukisa se sèl, alò se sèl li ki opozan a Ariel? Pandan se tan nou chita wozèt nou nan Pòtoprens, Ariel ap byen mennen Pòtoprens? Ekout, kounye a fò n poze tèt nou kesyon poukisa? Men kèlke pa se pa movè non pou Moïse. Paske si tout peyi a ka lage kalite responsablite sa a nan men Moïse, sa vle di ke peyi a pran pou yon kokenn lidè monchè. Ya! Sa vle di ke san le vouloir, peyi a dakò ke w se yon kokenn lidè monchè. Paske si peyi a gen tout lidè sa yo, Kap Ayisyen gen tout lidè sa, Gran Nò gen tout lidè sa yo, epi yo lage kalite responsablite sa sou sèl ou menm, monchè, Moïse, ou oblije pran tèt ou plis oserye. Ya! Ou oblije pran tèt ou plis oserye. Gade kalite yon responsabilite yo lage lan men w alòske peyi a gen 12 milyon moun ladan. Ok? Poukisa, poukisa nan tout lidè ki genyen yo, poukisa se sèl ou yo estime ki te dwe fè sa? Kot pil lòt lidè ki lan Nò yo? Kote yo? Poukisa k fè yo pa mete, yo pa t lage responsabilite sa a sou do yo tou? Poukisa k fè yo pa t di yo, yo menm yo gon yon responsabilite pa rapò a Ariel k ap vini, fòk yo pozisyone yo? Poukisa k fè ke yo pa t di sa tou? Poukisa yo pa di l pou ankenn lòt lidè? Enben Moïse, ou sipoze gade bagay la. E moun k ap gade reyalite a sipoze di Moïse, monchè, an jwèt konsa, monchè, moun yo kwè ke vrèman ou ta sipoze peze trè lou lan balans lan wi.